Bon, m ap salye tout manm laprès yo ki vini nan rezidans ofisyèl Premye minis lan pou vin kouvri konferans de près sa a. Donk nou te di nou fòk nou fè yon ti pasyans, pran yon ti pasyans alò, e nou kontan ke nou te pasyan ase pou nou kapab genyen, e m ta kapab di yon ti koze ansanm jodi a. Kidonk mwen remèsye nou pou pasyans nou. Jan m te pwomèt nou li jodi a, nou pral gen posiblite pou n poze kesyon. E m ap reponn yo, DG PNH la ki la a, e minis Henriquez ak lòt minis yo si posib, n ap reponn yo youn aprè lòt. Kòm nou konnen depi zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik la nan dat 7 jiyè pase a, gouvènman an bay tèt li 2 priyorite. Dabò, òganize bon jan fineray nasyonal pou prezidan an ann akò ak madanm li ak tout rès fanmi li. Answit, kontinye mennen ankèt la jouk nan bout li pou prezidan an ak fanmi li ak nasyon an kapab jwenn jistis. Dabò pou sa ki gen a wè ak fineray la. Nou konnen l deja gen yon komite ki kreye pa yon arete. Li deja prepare, ann akò ak fanmi prezidan an, pou òganizasyon aktivite ki lye ak fineray la. Deja gen rejis pou kondoleyans ki prepare nan plizyè enstitisyon piblik ak nan misyon diplomatik nou yo ki aletranje. Se yon fason pou n onore memwa chèf Leta a. Pou sa ki gen a wè ak ankèt la, m sèten ke DG PNH la pral fè des ajou. Lapolis nasyonal te bay yon konferans pou laprès yè maten, kote li pataje ak nou plizyè enfòmasyon. Nou ka rezime yo nan bilan sa a. Evidamman, mwen di si gen evolisyon, nou pral wè sa avèk chèf polis la e kote ki genyen des ajou n ap wè sa. 23 arestasyon, 7 manda damne, 10 kay fouye, 24 mezi konsèvatwa, 4 polisye ann izòlman, 27 odisyon. Jan m di ankò, DG PNH la ava ban nou plis detay nan yon ti moman. Pèp ayisyen, nou menm k ap gade m e tande m nan moman an, m ap di nou mwen detèmine pou ankèt la vanse. Gen anpil divèsyon k ap fèt. Gen anpil pis y ap tante bwouye pou pa jwenn bon jan rezilta. Men se prèv tou nou sou bon wout pou pèmèt prezidan an jwenn jistis. Lènmi yo anpil. Konplo a lou. Men nou p ap fè bak. Nou p ap fè bak. Asasen yo te konprann yo t ap fin touye prezidan Jovenel, tout lòt otorite t ap kouri. Yo konprann yo t ap fin touye prezidan Jovenel Moïse, tout lòt otorite t ap kouri. Epi yo menm, yo t ap gen tan pou efase endis yo, endis sou sèn krim lan, epi netwaye yo avan yo chape poul yo. Byen konte, mal kalkile. Eben, gras ak vijilans polis nasyonal la, gras ak entèlijans popilasyon an, nou kwape yo. E nou pran anpil nan yo, kòm nou konnen. N ap kontinye poze yo kesyon, kontinye chache otè entèlektyèl krim nan, trennen yo lajistis pou yo peye sa yo fè a. Kounye a, yo gen de chwa. Se swa yo asasinen m, menm jan yo asasinen Prezidan Jovenel Moïse, se swa yo kite ankèt la rive nan bout li. M ap pase DG PNH la, ki li menm l ap fè bay kote ankèt la ye, nan evolisyon l pou jodi a. E nou prè pou nou reponn kesyon. Men sa k genyen a wè egalman ak fineray la, m ap kite minis Pradel Henriquez egalman ajoute de mo aprè DG PNH la. Mèsi. Mèsi bokou, PM. M ap salye tout manm gouvènman an ki avèk nou la e n ap di mèsi ak laprès ki reponn an foul a envitasyon sa a, konferans de près, a ènyèm konferans de près ke CSPN nan avèk lapolis la fè pou nou kenbe popilasyon an enfòme de evolisyon ankèt ke lapolis la te dilijante nan kad asasina krapile de prezidan nou an, Misye Jovenel Moïse. Jan m te di l nan yon pwen de près, konferans de près ke n te fèt yè, ankèt la ap kontinye. Lapolis lan mobilize, pa sèlman polis jidisyè, pa sèlman les enquêteurs de la police judiciaire, men se tout lapolis la ki mobilize pou kontinye chèche tout moun ki te enplike de prè ou de lwen nan asasina prezidan nou an. Jan n di l, gen de nivo, gen de nivo dankèt ki lanse. Lankèt administrativ ki fèt o nivo de lenspeksyon jeneral, kote nou mete an izolman 5 polisye, li te 4, yè swa gen yon lòt polisye ke nou plase an izolman, nou jwenn sifizaman deleman pou n plase l an izolman. Genyen 24 mezi konsèvatwa, sa se o nivo de lapolis e enspeksyon jeneral ap kontinye tande tout polisye ki te de sèvis, tout polisye ki de prè ou de lwen gon wòl pou yo te jwe, ki te pou anpeche sa fèt, li pa fèt, donk enspeksyon jeneral ap kontinye fè travay li. O nivo de lankèt jidisyè k ap fèt avèk polis jidisyè, nou te bay enfòmasyon yo deja, n ap renouvle l, nou genyen 18 asayan ki sou kontwòl, an detansyon dan lapolis la. Nou gen 3 ki tonbe e nou gen 5 resòtisan ayisyen ameriken ke nou apreyande. Nou ap travay swa o nivo entèn, ekstèn, pou nou, avèk kolaborasyon dè ajans entènasyonal ki espesyalize nan sa, nan ankèt jidisyè, le FBI, Interpol e lòt antite ki la prezan sou teren an pou nou analize tout eleman kò di deli ke n jwenn pou n kab retrase, remonte a otè entelektyèl yo. Lapolis la deplwaye, sitou avèk enfòmasyon ke nou jwenn de popilasyon an, n ap remèsye popilasyon an ki konprann nesesite ijans pou nou jwenn tout moun ki te fè zak sa a. E yo te kòmanse nan jalouzi, yo kontinye l tout semèn nan, e jiska se maten, n ap resevwa enfòmasyon de popilasyon. Nou ankouraje n nan sans sa a pou ke tout eleman ki nesesè, le pli vit ke posib, lankèt se pousui, L'enquête ne va pas s'arrêter, l'enquête va se poursuivre tous les jours, jiskaske nou jwenn, e nou kòmanse jwenn, e nou gen endis yo, e n ap presize, se pa Léon Charles ki pral detèmine ke ankèt la fèmen ou pa, se les indices qui vont nous indiquer, qui vont nous indiquer dans quel sens. Nou p ap ni adwat, ni agoch, n ap rete nan mitan jiskaske fanmi prezidansyèl la, prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Mèsi. Premye minis lan, li mande m pou m pale de fineray la. E fineray n ap pale an, se fineray prezidan Jovenel Moïse ki te asasine nan nwit 6 a 7 jiyè 2021. Nou te bezwen atire atansyon ke deja antre le 6 e le 7 jiyè, jodi an, nou deja sou 9 jou depi prezidan an li te mouri. Donk 9 jou, dan lentèval, nou konnen gen lòt mezi ki te pran o nivo sekiritè, men o nivo pou òganize fineray la li menm, genyen, kòm premye minis lan sot di l, yon komite ki te mete sou pye. Komite an genyen diferan ministè ladan l, diferan minis, minis afè etranjè, ki li menm se premye minis, minis kilti e kominikasyon, minis enteryè e kolektivite teritoryal, minis defans, direktè kabinè de la prezidans de la repiblik, sekretè jeneral prezidans, direktè jeneral MUPANAH, e ak dekrè sa a, a arete sa a, padon, genyen 3 lòt antite ki ajoute, se le ministre de la justice ki la, le ministre des finances et le secrétaire général de la primature. Tach prensipal komite sa, se pou òganize fineray la, e dans le cadre de la loi et en accord aussi, en harmonie avec la famille. Bien entendu, jodi an 16 jiyè, jodi an se vandredi, komite sa ke nou mansyone nan arete an, ki parèt avan yè, 14 jiyè, komite an enstale tou 14 jiyè. E donk 14 jiyè, se te premye jou kote nou kòmanse travay. Donk on a eu 2 journées d'activité. Nou te gen jounen imedyatman apre e enstalasyon an, nou travay le 14, nou travay le 15, nou fè 2 jounen de travay de planifikasyon. E jounen planifikasyon sa yo, yo te amene nou a poze les actions suivantes. Dabò, nou kreye yon komite egzekitif anndan, donk ki pou ateri tout desizyon k pral pran yo. Donk, li gen ladan anviwon 3 a 5 manm. Donk, se de moun trè operasyonèl, trè fonksyonèl ki fè pati de komite sa. Epi nou genyen tou yon selil lojistik ki dan limedya sipoze al fè evalyasyon sit pou fineray la fèt la. E petèt ke nou tout ki la, nou bezwen konnen yon sèl bagay, men anvan nou rive sou sèl bagay nou bezwen konnen an, n ap di w ke nou genyen yon ajennda, yon ajennda daktivite ki gen ladan l 3 dat, e apati de 2 jounen travay nou te fè yo, 3 dat yo, se le 20 jiyè, se le 22 jiyè e le 23 jiyè. Le 20 jiyè, se yon jounen kote gouvèneman gen pou l rann omaj o prezidan de la Repiblik, Jovenel Moïse, ki asasine. Donk sa, se le protocole du Palais National k ap òganize l au musée du Panthéon National. Donc, il va y avoir un agenda général des activités. Le 22 juillet, se lavèy. Et le 23 juillet, c'est le jour des funérailles. Et les funérailles du président de la République, Jovenel Moïse, seront chantées selon les vœux de la famille, selon aussi les vœux de la loi, ce qui est assez paradoxal parce que nous travaillons à partir d'un décret qui était sorti, qui était signé le 11 mars 2020. Et dans ce décret du 11 mars 2020, e te genyen dekrè sa a rele décret fixant les règles relatives aux cérémonies publiques, préséances, honneurs civils et militaires. Dekrè a te siyen le 11 mars 2020 e dekrè a te prevwa en ses articles, en ses articles 32 et 36, tout aksyon ke nou kòmanse poze e nou pral poze. Atik 32 an, li fè referans jisteman au décès du président de la République, ce qu'il faut faire. Atik 36, li menm, li di, e m ap li pou ou, e 35 d'ailleurs, tout ancien président de la République a droit aux funérailles nationales. Donc voilà. Et 36 dit, les cérémonies publiques sont organisées sur instruction du gouvernement ou à l'initiative d'une autorité publique. Les instructions du gouvernement pour la célébration des cérémonies publiques déterminent le lieu de ces cérémonies et précisent quelles autorités et corps constitués seront convoqués ou invités à ces cérémonies. Ceci dit, pou m fini, nou pral genyen yon nòt ofisyèl k ap fikse ofisyèlman dat la, a lè a, e jan li previ, li prevwa nan dekrè a. E nou menm n ap kontinye fè travay nou. Nou genyen yon selil lojistik k ap fè amenajman pandan n ap pale la sou sit, espas e kote fineray la pral fèt, kòm mwen di nou, an akò, an amoni avèk la famille du président Jovenel Moïse et avec la loi. E nou raple w, menm si w pa wè tout gouvèneman la, ou pa wè tout minis yo la, se tout le gouvernement, tous les corps de l'État, comme c'était prévu d'ailleurs dans la loi, ki angaje l pou bay prezidan Jovenel Moïse yon fineray comme ça doit, je veux dire en créole, jan l merite. Merci beaucoup. M ap reponn sa k konsène m lan rapid pou m pase kòn lan a DG. E premye bagay m ap di, se ke mwen estime, n'est-ce pas, ke jounal Noticias Caracol la, li ta twò serye pou li antre nan yon dinamik difamatwa. Pa egzanp, mwen menm, Claude Joseph, an novanm 2020, m pa t premye minis. Alòske atik la site m kòm premye minis novanm 2020, m panse ke sa se yon bagay pou nou rejte. E answit, sa ki enpòtan, se ke lapolis nasyonal avèk lapolis kolonbyèn rejte an blòk, e m ta kapab di akizasyon sa yo. Men sa k pi enpòtan, sa k pi enpòtan, se ke mwen p ap destabilize, paske mwen se moun ki ekri, ki mande pou FBI vin la, pou nou jwenn sipò kolonbyen yo. Mwen p ap dekouraje. Nou pa ka destabilize m. Konplo a gwo, gen anpil moun ladan l. Pa bwouye pis la, paske mwen menm se asasine pou n asasine m, oubyen fòk ankèt la abouti. Se sa sèlman m kapab di. Ankèt la p abouti, l ap abouti, si nou vle asasine m, asasine m, men ti atak sou karaktè m sa yo, yo p ap mache paske m fò ase. Depi prezidan an mouri 7 jiyè, m kanpe avèk konsèy minis lan dèyè m, avèk sekretè deta yo dèyè m. Jouk jounen jodi a, n ap vanse. Nou p ap ka asasine karaktè m, nou ka asasine m. Men n ap vanse, ankèt la dwe abouti. Mèsi anpil. Pikman kesyon poze a, DG a se imaj lapolis la, men ankèt la ap mennen pa dè espesyalis nan kesyon an. Nou pa ka bay tout detay yo kounye a, men m ap fè apèl o direktè santral de la police judiciaire ki ka reponn on aspè de kesyon poze a. DCPJ. Mèsi DG. E an tèm de kwonoloji dè fè, e n ap presize pou jounalis yo ke fè a dewoule ozanviwon ant 1 è di maten e 2 è di maten. E premyè ekip ki te disponib pou sekirize perimèt kay prezidan e tout ansanm de antite sa yo ki te prezan sur les lieux, pa rapò a ankèt la, nou wè ke te manke angajman. E se sa k fè enspeksyon jeneral o nivo administratif ouvè yon ankèt sou sa, e sa k fè ki gen 4 polisye, 5 polisye ki an izolman e gen 24 mezi konsèvatwa. Nan sans sa, e pou reponn avèk kesyon lan, se yon ekip de la polis nasyonal ki te vole o sekou de premyè dam nan e ki te akonpaye l jiskaske l te rive lopital. Mèsi. Lavwadlamerik. Mèsi. Premye minis, ou fè pati de, alò non pa m se Renan Toussaint, m travay pou Lavwadlamerik. Ou fè pati de yon gouvènman demisyonè, nou konnen ke Joseph Jouthe te demisyone, ou te jwe wòl minis afè etranjè nan gouvènman sa a ki demisyonè. Anpil moun estime ke se yon koudeta ke ou fè, lefè ke ou rete nan tèt primati lan. E kisa w ka reponn de sa? E anplis de sa, ki pozisyon w pa rapò a deba ki ap fèt anndan sosyete a, keseswa o nivo de sosyete sivil, e klas politik la, e pli presizeman o nivo di Sena de la Repiblik, nou konnen genyen 10 senatè ki rete, yo konsidere yo kòm 10 eli lejitim. Kòman w konprann demach sa yo, Premye Minis? Mèsi, Lavwadlamerik. Alò, fò m di w ke depi 7 jiyè, m poko janm antre nan palè. Mwen fè pati, kòm minis afè etranjè, de komite k ap prepare pou òganizasyon fineray la. Men m chwazi pa al nan palè, se pou m evite tout entèpretasyon sa yo. Lè prezidan an mouri, dènye konsèy minis ke l te òganize, li te òganize l avèk nou wè ki la a, avèk mwen menm kòm premye minis enterimè a. Lè prezidan an mouri, fòk te genyen de zotorite k kanpe, ki pou pèmèt nou la a jodi a, 9 jou aprè. Se sa k fè, mwen menm, kòm minis, premye minis ad interim, mwen te pran kouraj mwen ak de men pou mwen te avanse avèk rès minis yo. E m ap pwofite okazyon an pou mwen remèsye sekretè deta yo, remèsye minis yo ki avèk mwen te asire prezidans konsèy minis. Kite m di ke jodi a, nan sa ki gen a wè ak apre Jovenel, li enpòtan pou tout aktè yo met tèt yo ansanm. Te gen yon pwosesis an kou ki te genyen yon nominasyon, yon premye minis ki dezinye. Pwosesis sa pa t abouti kouwè nou tout konnen l. Jodi a premye minis sa a, Doktè Ariel Henry, se yon aktè enpòtan li ye nan kriz la. Sena a, senatè yo, se de aktè enpòtan yo ye nan kriz la. Moun nan sosyete sivil la, òganizasyon yo, sektè òganize yo, pati politik yo, se de aktè yo ye. Mwen pa genyen okenn anbisyon pèsonèl, m pa sot nan pati politik, se Jovenel Moïse ki te fè m chaje dafè. Se Jovenel Moïse ki fè m minis afè etranjè. Se sou Jovenel Moïse mwen premye minis. M pa gen lyen ak pati politik. Kidonk, li ekstrèmman enpòtan pou prezidan an, mwen gen yon devwa moral pou l jwenn jistis ak fanmi li, madanm li k pitit li, men li enpòtan pou tout moun met tèt ansanm. Nou pa ka ap kouri ak anyen. Mwen menm, mwen pa nan yon dinamik kote m enterese arete la. Mwen panse fòk nou tout met tèt nou ansanm pou n jwenn yon solisyon. Nan chak kriz gen yon opòtinite. Opòtinite ki ofri la a aktè yo, se chita ansanm pou yo defini gouvènans lan. Se chita ansanm pou nou jwenn yon solisyon a kriz la. Pa gen yon moun ki genyen l pou kont li. Mwen menm, mwen se yon premye minis defakto. Ariel, se yon premye minis dezinye ki pa t janm enstale. Lambert, se yon senatè, se yon prezidan sena ki pa prezidan asanble nasyonal la akoz pa genyen chanm depite a. Kidonk, nou 3 sa a, plis lòt sektè yo, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Se sa ki enpòtan. E mwen pwofite kamera, mikwo laprès pou m lanse yon apèl ak tout sektè ki òganize anndan peyi a. An nou met tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon a kriz la. Antretan, ankèt la ap pouswiv. Paske se li ki enpòtan pou mwen e prèske eksklizivman se li ki enpòtan pou mwen. Mèsi. Nan domèn dwa administratif, gen yon prensip yo rele le principe de continuité de l'État. E se pi gwo prensip inivèsèl ki adopte nan kad kriz ou wè ki fèt la. C'est-à-dire que vous avez un Premier ministre en poste, pandan l an pòs, le chef de l'État li mouri, l asasine, li te genyen yon atitid li te ka adopte, se kouri, lè sa a, se te le chaos total. Li pran kouraj li a de men, akonpaye de tout gouvèneman, e dans le cadre de ce principe ke le principe de continuité de l'État, li pran les rênes, li anpeche kawo a, li fè swivi. M kwè ke olye nou te rantre nan lojik dakizasyon, de koudeta, se te bravo pou te bat pou li. Se felisite pou felisite l. M ap ba w yon egzanp senp. Mwen menm, mwen minis, Toutotan m poko remèt ministè a bay yon moun, tout sa k pase anndan ministè a e sou kont mwen. Mwen oblije tann yon minis rive, nome, gen yon dekrè k arete l, m enstale l, m remèt li epi m vire m ale. C'est à ce moment-là que li menm li pral pran relè, li pral pran responsabilite. Donk, dans le cadre du principe de continuité de l'État, tant pour les secrétaires d'État, pour les ministres, pour le Premier ministre, li obligatwa de continuer à assurer l'ordre public. Le reste, c'est une question de dialogue politique. Merci beaucoup. Wi, alò, e non pa m se Gregory Jean Philippe, mwen travay pou Radio Télévision Caraïbes.